Otorite imigrasyon federal yo gen pèmisyon pou yo arete imigran ilegal yo e ranfòse lalwa nan zòn sansib yo. Kidonk kote ke moun al lapriyè, kote ke moun al lekòl. Pou Legliz de Dye de Galile ki dèyè do m nan la a nan Brooklyn, New York, fidèl yo ak pastè yo pa fin twò konfòtab ak nouvo mezi sa a. Efektivman, dekrè Donald Trump pran an, li afekte ministè nou, paske nou gen anpil Ayisyen ki soti Chili, Brezil, Biden, ki pè, yo pa vle vin legliz, yo pa soti pou vin legliz. E mwen konprann yo tou, paske malgre Dye di veye priye, Men egzakteman se sa ke yo fè, yo eseye veye priye paske yo pran de presyon sa Donald Trump di. Dye di nan pawòl li, kote n pile li ba non n kòm yon eritaj. E mwen kwè ke tout moun ki kwè ke Bondye ke l ap sèvi a l fidèl, ke kote l pile a, Bondye gen pou pwoteje l tou. Dekrè nou tande Trump pran pou jan l ap regle imigrasyon an, sa afekte nou anpil, w ap gade nou pa ka reyini jan nou te konn reyini. Paske gen anpil moun ki pa gen papye, yo kè pou yo vin legliz. Sa nou menm nou ta mande gouvèlman Trump lan, premyè bagay pou l ta fè pou nou menm Ayisyen, si l te kapab fè yon jan pou l ta etire gang sa yo pou nou Ayiti, e si l ta etire gang sa yo pou nou Ayiti, li p ap bezwen peye tikè pou l depòte Ayisyen ki pa gen papye yo, menm Ayisyen yo ap ret lakay yo paske nou renmen lakay nou. Paske nou ap viv isit la, nou ap viv yon je ouvri, yon je fèmen. Paske si l pran yon Ayisyen, li depòte l Ayiti kounye a, e kòmsi l te rale yon zam, li te met nan tèt Ayisyen sa l touye l, paske li voye Ayisyen sa al mouri dirèkteman. Nan sitiyasyon sa, pastè Josué Pierre gen yon mesaj pou Prezidan Donald Trump. Konsèy ke m ta gen pou Donald Trump, li pa t pi move ke wa Nebikadneza a. E Dye te bay solisyon a wa Nebikadneza a. E m si e sèten si Trump pa repliye sou desizyon n nan, menm sa Dye te fè wa Nebikadneza a, mwen pa di sa Dye dwe fè Trump, men Dye konnen ki sa Trump merite. Lalwa sou imigrasyon ki konsène sa yo rele zòn sansib yo te etabli an 2011 pa administrasyon Joe Biden nan pou anpeche ajan federal yo fè arestasyon nan kote ki sansib yo, kouwè lekòl ak legliz. Donald Trump chanje sa, e fòk nou ajoute ke premye etap la, selon ajans ice, se arestasyon e depòtasyon imigran ilegal ki komèt krim Ozetazini. Isi Valerio Saint Louis pou VOA Kreyòl, depi Brooklyn, New York.